Bonswa, bonswa, bonswa Masanbi, kòman nou ye, kòman nou ye tout kote. Ou menm k ap swiv Masanbi, kòman nou ye, so, nou la n ap travay san kanpe, san pran souf. Nan moman an la a, anpil moun pa ka jwenn mwen sou telefòn. Wi, ou pa ka jwenn mwen. Gen moun ki pran asistans, k ap plenyen yo pa ka jwenn mwen nan telefòn. Wi, nou pa ka jwenn mwen nan telefòn vre. Mwen gen yon lè nou ka jwenn mwen, gen yon lè nou pa ka jwenn mwen. Èske lè nou peye asistans la, se, tankou m ta di, se peye n peye m? Mwen pa yon moun ki raketè. Mwen pa yon raketè. Anplis mwen pa raketè, mwen pa yon ajans de vwayaj, mwen pa met nimewo m sou rezo sosyo, m pa gen nimewo m sou rezo sosyo, moun ka kontakte. Mwen pa met nimewo m nan videyo, sof mwen di yon moun ki bezwen pran asistans nan men m pou m asiste w, w ap fè yon don avèk yon fondasyon m genyen k ap travay. Don w fè a, w ap ekri m sou imel mwen, w ap ekri m sou imel mwen. M panse gen anpil moun ki wè aktivite yo, yo konnen yon nèg tankou m pa ka yon nèg ki ka chita. Menm keswa nan kèlkeswa, menm lè m ta nan poud la, menm lè m ta nan tout bagay, m pa ka chita. Yon nèg tankou m k ap vire lemond. Mwen gen anpil timoun ki sou kont mwen. Mwen gen anpil timoun ki sou kont mwen. Mwen gen anpil vi. Mwen gen anpil anplwa an Ayiti. Mwen gen doktè k ap travay, mwen gen pwofesè k ap travay, mwen gen yon pakèt anplwa, bòs mason, moun k ap, tou yon pakèt anplwa moun k ap travay pou fondasyon an. Fòk m travay. Si m pa t travay, kounye a m pa t ap ka, Fondasyon Masanbi pa t ap ka rive nan 3000 konbyen kabrit non. Nan 3000 konbyen ap avanse. Lè pou Okay rele w, li di w monchè, kabrit yo kòmanse malad, doktè. Jeremi rele w, Pòdepè rele w, Senmak rele w, Enri rele w, Sen Michèl de Latalay, pa gen blòk, pa gen siman, tèl kote rele w. Mezanmi, Bèlfontèn, m ap fè yon travay Bèlfontèn la a. Bagay yo vrèman, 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 vrèman sakrifis. E m di yon moun sa, m oblije gen yon nimewo espesyal pou Fondasyon Masanbi. Paske gen anpil demand, gen anpil apèl, gen anpil mesaj k ap tonbe sèl pou fondasyon an sèlman. Lekòl y ap voye moutre m ki pa gen pwoblèm, ki gen pil pwoblèm. Timoun ki pa ka peye lekòl. Pou w ap achte liv, m ap achte tòl, m achte bwa, achte sab. On sak siman kounye a gen kote m peye l 400 dola an Ayiti wi. San transpò wi. Eske nou panse m ka pran yon telefòn, mwen mete l chita, m chita dèyè yon telefòn, midi, dezè, twazè, katrè, n ap rele? M p ap ka fè sa pou nou, lepèp. M konnen ap gen anpil moun k ap gen pwoblèm avè m. Asistans la gen yon tay pou jwenn mwen. Gen anpil moun fè asistans pou yo. Telefòn mwen sou ekoutè. Pa egzanp, lè yon moun rele m, kèlkeswa moun ou wè w rele m nan, apre tout sa m konn ap diskite yo la ansanm avè w. Ha! Kèlkeswa moun rele m nan. Ou mèt te rele m apre ap dizan pase. Telefòn m gen nan men w nan, m gen tout vokal yo nèt, tout apèl yo jan w t ap tann, t ap diskite yo tout la. Pa egzanp, ann pale, si m t ap fè w asistans, pa egzanp, m ta di m ap ban nou asistans. Sa yo rele travay, patnè, sa yo rele travay. Travay se libète, man. So, m gen anpil moun ki ap, ki souse de mwen, k ap tann mwen, k ap. Non, non, se sa menm. Sa yo se asistans. Ok. Asistans yo anpil. Ann gade ankò la. Asistans ankò. Bon, asistans. Tout se asistans. Alo, bonswa, kòman nou ye? Alo? Wi, alo, bonswa, kòman nou ye? Monchè, nou nan yon sitiyasyon vrèman. Nimewo 5. Tout asistans. Pale. Ok. Lè yo mande, ou klike, lè yo mande w kisa w pral fè, w ap di touris. W ap klike sou touris la. Wi. Ou konprann? Lè yo mande w èske se miltip viza. Ay, ou wè youn ou pran la ki pa bon la tou, ou pran miltip. Pito ou te pran, ou pran single, pito ou te pran miltip. Miltip la t ap pi bon ke w al fè touris. Yo t ap plis asire ke sou miltip la. Pase single la, ou konnen se vole w ap vole pou w plase, ou ant ale, ou deplase w ale. Pran miltip la pito. Miltip la pi byen, men 300 dola li ye, ou reziye w pèdi 100 dola. Pase li pi bon pou ou, pase se lè w met miltip la, yo wè w sou fè touris. Pase se miltip li ye, se yon viza antre soti w genyen. Li pi byen pou ou. Ah men, e kòm m gentan bay 200 dola, kisa m fè nan ka sa? Ah non, kounye a w ap oblije kite l single la. Pran chans a single la, men miltip la, si w te di m sa m t ap fè w fè bay miltip la. Ok. Yo di m kilè m ta renmen vwayaje. Yo di w kilè w ta renmen vwayaje. Kounye a la se dat la w ta renmen. Ok. Tout sa yo, jodi, nou gen, jodi a la, demen si Dye vle gen anpil moun ki pral nan randevou Ayiti, gen moun ki pral nan randevou Repiblik Dominikèn ki gen rezidans Repiblik Dominikèn ki pral randevou. Èske ou menm ou panse ou menm kote ou peye asistans la ou poko fè anyen menm, sèl asistans ou te peye, epi gen yon moun ki pral nan randevou demen si Dye vle? Ke m konnen l pral nan randevou demen si Dye ve, m gen 15 moun, 20 moun ki pral nan randevou demen si Dye ve. Sa k pral nan randevou Ayiti, sa k pral nan randevou Chili, sa k pral nan randevou Beliz, Brezil, sa k pral nan randevou Sendomeng. Ou panse m ka kite moun sa yo? Kounye a la a, se ou menm pou m pran poko fè okenn dosye. Tout se asistans. Demach ou fè demann. Tout se pou asistans. So, nenpòt lè ki gen pwosesis, m ap fè konnen. Bon. Tout se asistans. Li tankou yon papye dcpj. Si moun nan pa bezwen l non, ou menm sèlman k ap fè l. Dakò. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Tout sa yo se asistans. Nou gen yon chèn moun k ap, ki gen randevou 4, 6, 8, gen randevou Repiblik Dominikèn demen si Dye ve, moun ki gen rezidans dominiken yo. Gen moun ki Chili ki gen randevou, moun ki gen papye Chili ki gen randevou anbasad la tou. Gen moun ki Brezil ki gen randevou, gen moun ki Ayiti ki gen randevou. E moun sa yo gen asistans nan men m. M oblije kreye yon ti tan pou yo, pou mwen etidye dosye yo a, pou m montre yo kòman pou yo fè tèl bagay, kòman pou yo fè tèl bagay, kòman pou yo fè tèl bagay, kòman pou yo fè tèl bagay. Se kreye m kreye yon tan. Si w gen randevou, ou voye randevou a montre m, ou gen asistans nan men m, lè sa m oblije pran w, m mete w nan ajanda m, mete w sou tèl lè, tèl lè, pou m rele w. Paske ou gen yon ijans. Jodi a m resevwa plis ke 35 moun al nan 45 moun. Lòt 10 moun nan se pou moun ki ap dosye yo poko fin prè, men yo nan semèn nan pral randevou. Gen moun ki pral randevou Ayiti, gen moun ki pral randevou Repiblik Dominikèn, gen moun ki pral randevou Chili, gen moun ki pral randevou Brezil. M pa ka fè plis ke sa. Mwen konnen kòman nasyon sa a ye, nasyon ayisyen. Depi w ap ede yo, y ap bay. Mwen m deja di nou sa deja. M touche milyon deja, m wè milyon, m dòmi sou milyon, m konn milyon. Kont mwen, kanè bank mwen posede milyon deja. M pa fè tenten pou ti kras kòb sa. E n ap gade travay m ap fè ann Ayiti yo la, ti kòb asistans yo pa ka fè yo. Se milyon k depanse. M pa gen moun ki ban m anyen e leta ayisyen m peye l pou m fè sa m ap fè yo. Nan tout travay ou wè m ap fè yo. So, m swete nou ase konprann. Pa konnen se sèl nou menm ki peye asistans, gen anpil lòt moun ki peye asistans la. Pandan n ap plenyen nou pa jwenn, men gen lòt moun k ap jwenn sèvis. Èske pou m kite moun ki pral randevou demen yo, pou m kite yo pou nou menm ki poko menm gen randevou? M eseye n ap konprann mwen.